Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Kòm nou konnen l deja, non an se Revenant. Nou sou Revenant Haïti. Ribrik la se Levanjil selon Revenant. Maten an, kisa m pote pou nou? Anpil fwa, kretyen yo, lè yo dòmi, yo wè yon bèl moun parèt devan yo, yo di se yon zanj. Lè yo wè yon moun lèd, yo di se yon dyab. Ebyen, kisa m pote pou nou maten an? Nou pral fè diferans ant Jezi e Satan an kalite reyèl bote natirèl yo. Pou m kòmanse, n ap klike sou Revenant Haïti. N ap pataje videyo a, n ap kòmante l, epi n ap like li. N ap abòne a chanèl la. Ebyen, pou m kòmanse, pou nou al gade kalite Jezi a, nou pral gade nan Ezayi 53, pou n al wè èske Jezi te lèd, èske l te bèl. Pou moun ki pral di m an espri yo, paske pa gen bote an espri, pa gen lèdte tou an espri. Sa se bagay enteryè yo ye, m pa kwè gen moun ki ka idantifye bote e lèdte ladan yo. Omwen m panse nou ka idantifye kalite. Bon, pou bote Jezi, oubyen lèdte Jezi, ann al gade nan Ezayi 53 pou nou wè èske Jezi te bèl, èske l te lèd. Men, sa se Sent Bib. La Sent Bib, se li menm mwen gen kòm prèv, se ladann kretyen yo sèvi, se li pou m montre nou. Nan Ezayi 53, nou ka li ansanm. Pa m nan ye an fransè. Qui a cru à ce qui nous était annoncé? Qui a reconnu le bras de l'Éternel? Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté, ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Méprisé, abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage, nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé, et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Alò nou wè kalite Jezi yo nan bote. Èske nou wè kalite Jezi nan bote? La a se nou k pral konnen èske misye te yon nèg lèd, si l te yon bèl gason. Swivan sa m wè la nan Ezayi 53, Jezi a te lèd anpil. Lè yo di w il était comme, il était semblable à celui dont on détourne le visage. Sa di se yon nèg ki te lèd anpil. Sa di yon vizaj detounen. Se tankou m ta di w, yon bagay ki mastòk, yo vire vizaj misye devan dèyè, moun yo fè kòmsi misye gon kontre vizaj. Yo t al eseye fè yon vizaj ki vin soti yon lòt bagay. Yo di wè eta misye te ye nan lèdte. Yo te konsidere l kòm pini paske yon moun pa ka konsa. Fòm kò l, fòm vizaj li pa ka konsa. Epi, pou nou al gade, èske Satan li menm te bèl? Ebyen, nou pral gade, gen kote nan Bib la ki pale de sa. Èske Satan te bèl oubyen Satan te lèd? Men, n ap jwenn sa, m kwè se nan Ezekyèl. Nou. Nou pral nan Ezekyèl. Ezekyèl 28, nou pral gade nan Ezekyèl 28, n ap kòmanse li nan vèsè 12 la. Fils de l'homme, prononce une complainte sur le roi de Tyr. Tu lui diras: Ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Tu mettais le sceau à la perfection. Tu étais plein de sagesse, parfait en beauté. Tande wi. Parfait en beauté. Tu étais en Éden, le jardin de Dieu. Tu étais couvert de toute espèce de pierres précieuses, de sardoine, de topaze, de diamant, de chrysolite, d'onyx, de jaspe, de saphir, d'escarboucle, d'émeraude et d'or. Tes tambourins et tes flûtes étaient à ton service, préparés pour le jour où tu as été créé. Tu étais un chérubin protecteur aux ailes déployées. Je t'avais placé et tu étais sur la sainte.